Mèsi paske ou toujou rete la, w ap swiv seri videyo sou vèb iregilye an anglè. Donk, n ap kontinye avèk seri a. Ann ale, guys. So, vèb nou gen kounye a, se le verbe to sing. To sing, sing, premye a se sing. Preterit la se sang. E patisip pase a se sung. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Pou prezan senp, m ap konjige l o prezan. M di, She sings in the choir every Sunday. She sings in the choir every Sunday. Li chante nan gwoup la chak dimanch. Ok? Epi, simple past la se sang. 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 She sang a beautiful song at the concert. She sang a beautiful song at the concert. Li chante yon bèl chan nan konsè a. I have sung at many events throughout the year. M chante nan anpil evènman pandan ane a. Dòmi an anglè se to sleep. To sleep. Ebyen, preterit la se slept. Patisip pase a se slept. Sleep, slept, slept. Sleep, slept, slept. He sleeps for 8 hours every night. Li dòmi 8 èdtan chak swa. He sleeps for 8 hours every night. Pou pase, li te dòmi bonè yè swa. She slept early last night. She slept early last night. Li te dòmi bonè yè swa. They have slept through the entire movie. Through the entire movie. Pandan tout fim nan nèt yo dòmi. Pa bliye le verbe to sleep, se slept, slept, slept. Ki vèb nou gen kounye a? Nou gen le verbe to break. Break, broke, broken. Break, broke, broken. Ki se wonp, ki se kase, brize. She breaks her routine every now and then. Nou genyen he broke his leg while playing with his brother. Sa se break. She breaks. He broke. He broke his leg. Janm ni. His leg. While. Se pandan. While. M pral fè yon videyo sou while avèk during. I have broken several pencils. Mwen kase, mwen brize anpil kreyon. Pa bliye, le verbe to break, se break, broke, broken. E kounye a nou gen le verbe to hide, ki se kache. Preterit la se hid, patisip pase a se hidden. Hide, hid, hidden. Hide, hid, hidden. I hide my snacks in a secret drawer. Hide. Hide. M kache. Hide. I hid his behind the curtain. Pa bliye m fè yon videyo pou m pale de pwononsyasyon de certain, curtain, rido. Mo ki gen T-A-I-N yo. She hid his behind the curtain during the game. Li kache pa l la dèyè biwo a pandan jwèt la. You have hidden the keys in a safe place. You have hidden, la m genyen have hidden. You have hidden the keys in a safe place. Pa bliye, le verbe to hide, se hid, hidden. E 37èm vokabilè nou genyen, se le verbe to grow, grandir. To grow. Preterit la se grew, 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 grow, grew, grown. Grow, grew, grown. Grow, grew, grown. Grandir. They grow vegetables in their garden. They grow vegetables in their garden. They grow vegetables in their garden. Ok, pase senp la, preterit la, m souvan di preterit, men se simple past, ok? She grew up in a small town. She grew up in a small town. She grew up in a small town. He has grown significantly as a musician over the years. Donk, li grandi de fason siyifikativ kòm yon mizisyen pandan ane yo. Donk se grandir, pa bliye grandir se to grow, grew and grown. Ok, nou gen le verbe to catch. Le verbe to catch se atrape. When they send something to you, they throw it, yo voye li, and you catch it. Donk, ou atrape li. Ebyen, an anglè, vokabilè sa a, ou pwononse l kòm caught. Se preterit lan, epi caught, ki se patisip pase a. He catches the bus every morning. Ok, li pran bis lan e chak maten. O pase, caught, m di she caught a cold last week. La, li atrape yon rim e wikenn pase. M di she caught a cold last week. Present perfect lan se they have caught the attention of the audience. Donk, yo kapte atansyon odyans la. Pa bliye le verbe to catch se caught, caught. Catch, caught, and caught. Nou pral pran vèb la ki se le verbe to ride. Ride, rode, ridden. Ride, rode, ridden. To ride ki se monte. M te ka di a velo, a cheval, jan nou make l anba la. I ride a horse. I ride a horse. I ride, I ride a horse. Horse, se cheval. Pase a se, she rode a horse for the first time last weekend. They have ridden their bicycle across the country. Donk, yo kouri bisiklèt yo nan peyi a. They have ridden. 47èm vèb, nou gen le verbe to fly. To fly se vole, vole. Ok, fly, flew, flown. Fly, flew, flown. Fly, flew, flown. I fly to different cities for business meeting. Epi la m genyen they flew. Yo te monte. Yo te monte Kap sou plaj la. E, yeah. They have flown together in a private jet before. They have flown together in a private jet. Yo te vwayaje ansanm nan yon jet prive. Pa bliye, le verbe to fly se fly, flew, and flown. To build se konstwi, konstwi. M gen build, built, built. Build, built, built. Se kisa? Se konstwi. She builds to her career step by step. Jack built several houses in this neighborhood. Jack te konstwi anpil kay sou katye sa oubyen nan katye sa. Have built. They have built a solid friendship over the years. Over the years. La m genyen have built. She builds. Jack built. They have built. Ki vèb nou genyen kòm 42èm vèb? Se le verbe to forget. Ou bliye. Bliye. Bliye se to forget. Le passé se forgot. Forgot. Pati pase a se forgot. Forget, forgot, forgot. W ap jwenn tou forgotten. Si w pa di forgot, ou ka jwenn forgotten. Ok? Forgotten. Donk, ki kapab pati pase tou. Dakò? I often forget my keys at home. Mwen souvan bliye kle m yo lakay. M di forget, ou bliye. Men si m ap di mwen te bliye, m ap di I forgot. You forgot to send, you forgot to send the email yesterday. Ou te bliye voye email yo yè. You forgot to send the email yesterday. An ta di email la. Ok, se email la, se pa email yo. The emails, m ta di email yo. Epi nou genyen, he has forgotten, ok, he has forgotten the password to his account. Li bliye modpas kont li. Forget, forgot, forgotten. Apre sa, nou genyen le verbe to forgive, ki se padone. Nou te genyen give lan, e nou mete for devan. M di to forgive. Padone mwen. Forgive me. Because I don't know what I do. Paske m pa konn sa m fè a. Kounye a, m genyen preterit la ki se forgave. Forgave. Pati pase a se forgiven. Olye m di forgiven, m di forgiven, m kenbe menm son nan premye a ki se forgive la. Epi mwen bay pati pase a, m di forgiven. She forgives quickly and moves on. Donk, li bliye rapidman e l kontinye. E o pase, m t ap di, he forgave his coworker for missing the deadline. He forgave his coworker for missing the deadline. Ok, I have forgiven him for what happened last year. Mwen padone li pou sa k te pase ane dènye a. I have forgiven him, I have forgiven him for what happened last year. I have forgiven him for what happened last year. Pa bliye le verbe pardonner, se forgive, forgave, forgiven. Nou gen le verbe tomber an franse, men an angle ou di se to fall. Tonbe. To fall. Preterit la se fell, e pati pase a se fallen. Fall, fell, fallen. Pa bliye, gon diferans ant to feel, pinga nou twonpe non. Paske nou te fè l talè a, se felt, pati pase a ye. Felt, felt. Men nan ka sa a, se fall, tonbe, fell, fallen. Pinga w al twonpe pou di fall, m te tonbe yè, m di I felt. Non, ou di ou te santi w, e sa w di la. Leaves fall from the trees in autumn. Leaves fall from the trees in autumn. M gen fall. Pase. She fell down the stairs yesterday. Fell down. Pa bliye, gon diferans ant fail, echwe. They have fallen in love with each other. They have fallen in love with each other. Yo tonbe damou youn lòt, mezanmi. Nou gen le vèb naje. Naje se to swim. To swim. Naje. To swim. Naje. Do you like swimming? Renmen naje? Yes, I do. Mwen renmen naje anpil. To swim se naje. Preterit la se swam. Swam. E pati pase a se swum. Swim, swam, swum. Ann al ankò. Swim, swam, swum. Swim, swam, swum. She swims in the pool every morning. She swims in the pool every morning. Li naje nan pisin nan chak maten. He swam across the lake last summer. He swam across the lake last summer. They have swum in the ocean many times. Oseyan, ocean, ocean. Pa bliye le verbe to swim. To swim se swim, swam, swum. Kounye a nou gen le verbe to lead. Conduire. Conduire nan sans dirije. Conduire se led, led. Led, led. Conduire. E la w jwenn le mot leader. You lead the team with confidence. You lead the team with confidence. Konfyans, confidence. He led the project to success last year. He led the project to success last year. He led. Ou pa di moun nan li led, non. Pa sa w di, non. Ou di he led. He led. Epi nou genyen, they have led several important initiatives this year. They have led several. Mo sa repete plis ke 10 fwa la nan videyo sa. M genyen se several, plizyè inisyativ enpòtan, several important initiatives this year. Pa bliye, le verbe to lead, an anglè m di se led, led, epi led. 47èm vokabilè, vèb, nou genyen le verbe to feed. To feed, se nourrir. An anglè, ou di se fed, fed. To feed, fed, fed. She feeds the dog every morning. N ap remake m souvan pran, m pran twazyèm pèsòn yo pou n ka vrèman fokis, m di she anpil nan premye fraz yo. She feeds the dog every morning. She feeds the dog every morning. Donk, li bay chyen an manje chak maten. He fed the birds. Birds, m panse nou konn sa, se wazo. Birds. He fed the birds in the park yesterday. Li bay zwazo yo manje nan plas la oubyen sou plas la yè. Ou te ban m manje, ou te nouri m, you fed me. Ok? They have fed the homeless this year. Yo te pran swen oubyen bay manje moun ki pa gen kote pou yo rete yo ane sa a. Sa a, nou kab remake, 47yèm vokabilè a, se to feed. Feed, fed, epi fed. Le verbe to fight. Fight, m gen fought. Fought. Ki se combattre. Fought. Fought. I fight for justice in my community. Mwen konbat oubyen m ap konbat pou jistis nan kominote m. I fight for justice in my community. They fought to project our rights. They fought to project our rights. They have fought bravely for their freedom. Avan dènye vokabilè nou pral genyen, se le verbe to ring. Sone. To ring. Sone. Premye a se ring. Dezyèm nan se rang. E sa se wrong. Ring, rang, wrong. The phone rings every time I sit to relax. Telefòn nan sone chak lè m chita pou m relakse m, pou m pran poz mwen, enjoy mwen, e lè sa telefòn nan ap sone. The doorbell rang twice this morning. The doorbell rang twice this morning. She has rung the bell several times, but no one answered. Pa gen moun ki te reponn. E nou pral bay dènye vokabilè pou n fini jodi a, se le verbe to run, ki se courir. M swete aprè videyo sa w p ap kouri non. W ap konn vèb yo. To run se courir. Epi preterit la se ran. Epi pati pase a se run. Run, ran, run. Run, ran, run. He runs 5 miles every day. Li kouri 5 kilomèt chak jou. He ran to catch the bus yesterday. Li te kouri pou ke li te pran bis la, pou li te atrape bis la yè. He has run for office in the local elections. She has run for office in the local elections. Mezanmi, se yon kè kontan pou m te pote seri videyo sa pou nou. Nou aprann 50 vèb. Pa sèlman 50 vèb nou aprann. Se sa k fè plezi paske nou aprann anpil vokabilè ladan yo. Epi nou pral pran san nou ak tan nou pou n gade yo. Donk, mèsi enfiniman ak tout moun ki te la, ki t ap swiv kou sa a. M espere kou sa a pa pote fwi pou nou, pou milye moun ki pral gade li. Mèsi enfiniman. Se te Duquesne, pwofesè pa w. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon pi bèl videyo. Bye bye. Ayisyen cheri m yo, sa k ap fèt? Non pa mwen se Duquesne Joseph, coach anglè w la. Aprè plis pase 10 an nan pataje konesans nan lang anglè a, mwen remake dènye jou sa yo, zanmi, fanmi ayisyen m yo ki kite Ayiti pou antre Etazini pou chèche lavi miyò ap fè fas ak yon gwo pwoblèm ki se baryè lengistik. Sa ki lakòz yo pèdi anpil tan nan vi yo e rate anpil opòtinite lakay Tonton Sam. Mwen konnen gen nan nou ki pran anpil desepsyon nan mande sèvis paske tout sa nou bezwen se yon moun ki pou tradui anglè a pou nou. Humm! Sa menm fè nou vin pa gen vi prive ankò. Yo konn tout afè nou. Nan ide pou nou rezoud pwoblèm sa a, nou deside vini an solisyon ki se yon aplikasyon ki rele Duque. Ki pral ede w ou menm menm aprann anglè a fasil e rapid, gratis ti cheri. Mwen santi se kè m k ap rache lè m wè yon Ayisyen parèy mwen ap imilye, minimize yon lòt Ayisyen paske l poko pale anglè. Ooh! Nou se Ayisyen, pa vre? An nou youn sipòte lòt. Deja mèsi paske ou gentan ap tann pwojè sa, ou anbrase pwojè sa. Avan m ale, ban m di w, pou n konkretize rèv sa a, n ap bezwen sipò w pèsonèlman. Yon like, yon pataj, ak feedback ou nan kòmantè, se pi meyè fason w ka kontribye nan pwojè sa a. Pa bliye vizite website nou an ki se www.douke.app pou w wè fonksyonalite ki pral genyen nan aplikasyon sa a. Si w ta renmen sipòte yon lòt fason, klike sou bouton Donate oubyen Donasyon oubyen bouton Don an pou w pataje ak nou sa Bondye Papa a mete sou kè w pou reyalizasyon bèl pwojè sa a. Nou souvan di, men anpil chay pa lou. Nou konte sou ou.